Hey guys! Sa fè pati de business coaching ke m ap fè pou nou, zanmi k sou Facebook mwen yo, oubyen ou menm ki subscribe avèk li. M pale avèk ou de biznis n'est autre que solisyon a yon pwoblèm oubyen plizyè pwoblèm ke w mete pri sou li. Konprann? Now, gen yon eleman kle oubyen de eleman kle ki genyen nan tout biznis. Premye gwo eleman se konfyans. Ou ka gwo businessman, ou ka genyen gwo konpayi, si w pa gen moun ki fè w konfyans, enben w ap echwe. Now, se pa sèl Google ki genyen kòm search engine sou planèt la. Sepandan, Google tounen yon vèb. Èske w te Google? E rezon an se paske moun fè enfòmasyon ke Google ba yo a konfyans. Pa egzanp, ou menm ki Ozetazini oubyen ki nan yon peyi kote ki gen Amazon. An nou di w rantre sou Amazon, ou achte pou 100 dola pwodui. Ou peye Amazon. Men kontrèman avèk ou menm k al nan mache tèt bèf oubyen nan mache anba oubyen mache milyon an Ayiti, oubyen nan yon shopping mall Ozetazini, Amazon pa lonje pwodui a ba ou sou plas. Enben, pandan 24 èdtan oubyen pandan 2 jou, sa w achte nan Amazon, se pa yon pwodui tankou sa, se pa sa w achte nan men Amazon. Ou achte 100 dola konfyans nan men Amazon. E an retou, Amazon li menm delivre konfyans lan sou fòm de yon remote control pou pisin lakay ou. Egzakteman. So, si w bezwen fè biznis tout bon, enben, premye bagay ou dwe kòmanse etabli se kisa w dwe fè pou moun fè w konfyans. Dezyèm gwo eleman nan biznis se consistency, konsistans. Sa vle di ou pa ka fè moun konfyans 2 zan de sa epi pou di gon lè moun te fè m konfyans. No, ou dwe toujou ka fè moun fè w konfyans pou w rete nan biznis, pou w reyisi. So, pa konsekan, tande m byen, jèn future entrepreneur, current entrepreneur, ou vle biznis ou grandi, konfyans. Ou vle fè moun kontinye vin achte nan men w, non sèlman vann konfyans, men vann consistency ke w ap kontinye bay konfyans, bay bon pwodui, bay bon sèvis. Konsa w ap reyisi. A pwochen videyo m nan. Souskri, pataje l, epi envite yon zanmi, paske m konnen aprè 20 semèn, w ap gen ase enfòmasyon pou w konstwi biznis ou poukont ou.